Kenbe la, kenbe la, kite nou fè travay nou fè bon. Kenbe la. Non, misye di m kanpe la. Misye di m kanpe la. Non, misye di m kanpe la. W ap fè travay pa w la, m ap fè pa m. Al anba, al anba, al anba, zanmi. M fè bak. M fè bak. M fè bak. Fè bak toujou. Ba nou limit sa, ba nou limit. DCPJ, m fè bak. DCPJ, m fè bak. M fè bak. Non, ou pa gen dwa pouse m, chèf la. Non, ou pa gen dwa pouse m. M ap fè pa m, m ap fè pa w la. M pa rete di w sou teritwa pa w la. Oh, pa fè m sa, monchè. M ap fè pa m la, m ap fè pa m nan. Kisa m entèdi nou fè, mesye? Pa entèdi nou fè anyen, mesye. Oh, ou pa anpeche m nan. Oh, sa n ap fè m la? Sa pa fè m sa. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Oh, rele Core Group, vin mare vòlò yo. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Oh, rele Core Group, vin mare vòlò yo. Kot mèsenè yo? Kot mèsenè yo? Lè mèsenè yo pa t gen SWAT, pa t gen bri, pa t gen BLTS, nou mande ke san kondisyon. Se fè yon ti bak, fè yon ti bak, mesye dam, fè yon ti bak. Nou twò kole, nou twò kole. Batay peyi pa janm fasil. Kite majistra fin fè afè pa l la, l ap ban m 2 minit pou m di nou mo kanmenm. Kite CG fin travay dabò. Avan m ale penitansye, m ap pale avè l. Sou te jwenn liberasyon? Non. Non. Li pa ka pot chay sa. Poukisa non? Yon manda konfwontasyon. Tele Ginen. Pou rive Pòtoprens. Anel, swit a yon deklarasyon ensandyè e teworis ke w te fè, w ap sòti de Tigwav a Matisan, w ap sote Matisan, w ap pran Kanapevè monte, w ap sote pòs Kanapevè a, w ap pran wout Frè desann, w ap sote anbasad amerikèn, e Union School pa gen moun ki ka voye timoun lekòl jou sa, si y ale y ap mouri. Fas a sèt deklarasyon ensandyè e teworis, yo mete yon manda dèyè w. Deklarasyon sa yo, ki gen karaktè teworis e ensandyè, li gen yon pòte nasyonal e entènasyonal. Se DCPJ ki konpetan pou arete w nenpòt kote, ke swa sou le teritwa ayisyen oubyen lòt kote, d'outre-mer. Se pou sèt rezon, DCPJ te gen yon manda dèyè w, li pran w, li manke pran w kote dimanch, li pran w Jakmèl avèk yon ekip zam yo pran. Dezyèmman, pou zam yo, se zam de gè yo ye. Le pakè pa ka di yo pou ou, li pa ka di yo pa pou ou. Se yon jij enstriksyon k pral deside sou yo. Mèt la, ou pa ka koupe m pandan m ap pale. Se zam de gè yo ye. Pakè a pa ka di zam yo pa t pou ou, li pa ka di yo pou ou, men se yon jij enstriksyon, ou pral nan kabinè enstriksyon pou panche sou ka. Ou konprann? Pou ka. E ou rekonèt nan zam yo gen kou ladan yo. E DCPJ arete w an ekip moun avèk zam de gè. Ou konnen youn zam yo, se te yon pistolè. Se te de pistolè. Pakè te ka tranche sou yo. Men, vi pòte zam yo, se zam de gè yo ye, yo oblije fè objè yon enstriksyon nan voye w kabinè denstriksyon. Epi yon jij. Majistra, m pa atann ke mwen ta pral lage l. Paske mwen gen yon manda damne. A Senmak, se paske m gen de polisye ki rann yo kont ke batay m ap mennen an, li jis, li nòb, ki fè ke yo menm, kòm polisye, e gen ki di m di non yo, wi, majistra, ki di ke ou pa ka rete la paske m t ap pale a komisè gouvènman an devan yo. Mwen di CG, ou pa t menm bezwen voye yon manda damne bay Arnel Belize. Batay mwen an, m p ap fè bak sou li. Depi ke se lajistis ki rele m, li te mèt anba yon tonèl, m ap vini. Men fò m di w, majistra, ou konn sa k fè m mal? Pou lemonn antye. Majistra, si Arnel Belizaire di l pa gen zam, fò m ta touye tèt mwen. Mwen se yon militè de pwofesyon, m ap toujou gen zam. Men, betiz nèg yo fè Jakmèl la, li santi di. Paske si m gen yon manda damne, mwen di w mwen gen. Ou mande m si m gen zam, mwen di w wi m gen zam, majistra. Mwen di m gen zam lapolis lan, m gen zam pèsonèl mwen. Lòt la di, oh, kaka voye, misye gen manda damne. M di misye wi, m konnen, sa fè m di m pral lendi. Kounye a li di m, ok, lè n rive nan komisarya, n a regle sa. M te pou kò m, avèk chofè ou wè ki te Senmak avè m, ki pase tout mizè la avè m. Markenton Estéril. Sa k vin rive nan wout lan, lè m kanpe m ap fè diskisyon ak mesye yo. Lè sa a, lòt machin yo vin vini, ou konnen, pou nèg yo sekirize tèt yo, e ke yo brake. Majistra, m te mèt yon ti bebe k nan dòmi. M ap gen sa yo kòm zam, majistra. Si m sou goumen, kankou m toujou di l, majistra, polisye sa yo p ap ka kenbe m. Ok? Polisye sa yo p ap ka kenbe m, majistra. Men kòm m fè yon chwa depi lè m kòmanse batay la kont prezidan Jovenel, e se prezidan Jovenel ki voye m al batay anfas li. Mwen di pa respè pou enstitisyon yo, Arnel Belizaire ak tout moun ki kwè nan mwen kòm lidè nan batay la, nou p ap batay ak lapolis. Nou pa gen pwoblèm ak lekòl, nou pa gen pwoblèm ak legliz. Non, m ap di w sa. Non, si m sote a. Non, majistra, majistra. Non, majistra. Ban m edifye, ban m edifye. Ok, wi, ban m edifye, majistra. Mwen tèlman ap mennen batay la nan kad enstitisyonèl, men pa bliye batay peyi pa janm fasil. Mwen mande ak tout moun yo ki kwè nan Arnel Belizaire k ap mete barikad, lè w rive devan lopital la, sote lopital la, mete barikad la nan kafou k aprè a. Le mot sauter que j'avais utilisé, c'était le mot esquiver. Eskive lopital la, mete barikad la nan kafou ki aprè lopital la. Il revient au même que pou te eksplike lè w t ap di la. Ok? Non, paske, non, mezentèpretasyon fèt. Onorab majistra, mwen di l menm jan. Onorab majistra, mwen di l menm jan pou komisarya a. Lè nou rive devan komisarya Kanapevè a, sote komisarya a, mete l nan kafou ki aprè l la. Sa vle di ke se nan batay nou ye. M ap reve chèf. Fò m pwoteje enstitisyon yo. Ok, wi, wè. Fò m pwoteje enstitisyon yo. Mwen di lè nou rive devan anbasad amerikèn, n ap fè tout wout la, n ap monte, n ap desann, n ap met barikad. Lè nou rive devan anbasad amerikèn, sote anbasad amerikèn, mete l nan kafou ki aprè l la. Non, li pa mal sonnen. Se nou pa Mal entèprete. Mal entèprete. C'était une mauvaise interprétation. Bon, enstriksyon pral fèt sou li. Gen avoka ki gran kalib, ou gen mèt Caleb, ou gen mèt Sylvain. Anel, libere nou paske ou konnen nou pa ka fè twò. Wi, men sèl sa m ap mande onorab majistra. Mwen vle mesye yo pa fè m kreye ènmi. Paske m pa renmen moun fè m abi, majistra. Ou wè depi ou vle fè m abi, mwen m ap fè w touye m. Paske m klè, m pa ka sot Senmak, mwen gen 2 zam, majistra. Kote pou m pa jwenn tout zam sa yo, pandan m sot Senmak nan moman difisil, se travèse m ap travèse. Lè m rive, DCPJ di m, ou Ou konnen m pa gen pwoblèm kont ou? M gen yon manda. E kòb sa pa t pou ou, pil kòb sa yo. Non. Kòb ki pou mwen yo, m kwè mèt la la, e li ka al fè konsta lakay mwen. Ou konn sa pi tris, E si yo fè anpwent zam yo, jwenn anpwent ou sou yo? Non, w ap jwenn. Tande, majistra. M te mande sa, wi. M te mande sa, wi. Majistra. Le moment opportun. Wi, wi, non. Tande, majistra, ou konn sèl jan, ou konn sèl jan y ap jwenn anpwent Anel Belizaire sou li, lè l mete m nan men m nan di, mwen di l, mwen wè yon zam. Mesye, l ap pale, l ap defann li byen, pa ka fè sa. Majistra, mwen di, mwen wè, mwen di mwen de zam la, mwen di mwen de zam la sanble a zam mwen. Li di m sa k fè se sanble. M di majistra, ou konn sa k endesan e enspektè. M di, kòman w ta fè vle m nan yon komisarya, mwen menm, ou arete m depi vè 10 è di swa, m pa fè kont avè w kòm polisye, m di m p ap batay anfas ou. M mande w yon jij de pè, m fè 11 è, m fè minui, m fè 1 è, m fè 2 è, m fè 3 è, m fè 4 è, m fè 5 è, m fè 6 è, m fè 7 è, m fè 8 è nan komisarya Jakmèl la, m pa janm, m pa janm tande jij de pè. Se lè m ap sòti, lè swat vin pran m CG. Gon jounalis ki di, a, jeneral, m tande y al fouye lakay ou, e pa de zam yo pa jwenn lakay ou non. M di, kòman y al fouye lakay mwen an? M di, m pa ta ka la a lapolis. M ap mande jij de pè depi yè swa pou yo ta bezwen al fouye lakay mwen. Men sa lalwa di, yo t ap just pran m nan komisarya a, epi y al fouye lakay mwen avè m. Se lè m rive la nan dcpj. E enspektè a di m, Mesye Belizaire, yo t al fouye lakay ou, yo jwenn zam. Èske ou pa rekonèt zam sa yo? M di yo t al fouye lakay mwen. Kòman yo t al fouye lakay mwen lè m nan komisarya a? Men se sa k fè ke nèg yo di m, gade zam sa yo, idantifye pou wè si w gen. Mwen di, m pa wè zam lapolis la, m pa wè zam pèsonèl mwen, m wè de zam ki sanble a zam ki te lakay mwen, men kòm m pa t la o moman ke yo t ap fè fouye lakay mwen an, mwen pa ka di reyèlman ke zam sa yo se zam pa m. Men, mwen menm, mwen ta renmen, jiska prezan, kòm li te di m se manda ke yo gen kont mwen, yo pa gen pwoblèm kont mwen, e se sa fè menm lè m Jakmèl la tou, m t ap, si ou arete m sou flagrans, CG, m t ap fè w touye m. Ou pa ta pral yon pa avè m non, paske m konn dwa m. Si se flagrans nan Jakmèl ou pran m, ou pa pral fouye lakay mwen san m pa la non. Lè m konnen m ap fè politik, m gen yon manda damne. Yo rele swat. Bon, kounye a la m t ap fè swat touye m. Lè sa a lajistis ta aji pi vit. Kòman w fè arete m lakay mwen sou flagrans? M nan komisarya w la. W al fouye lakay mwen. Dèyè do m. Se lè m vini e lè swat ap moute machin nan avè m. Pou yon jounalis enfòme m ke yo jwenn pakèt zam lakay mwen. Kenbe bon konba sa yo, bèl vèsyon sa yo pou kabinè. On a violé le droit du citoyen Anel Belizaire sur toute la ligne. Magistrat, magistrat, nou kenbe konba. Magistrat. Mesye, m ap di, mesye, Li kòmanse deja. Silvouplè, m ap di a pèp ayisyen an, batay peyi pa janm fasil. Jodi a, Ladministrasyon Jovenel lapè arete Anel Belizaire pou konplo kont la sûreté de l'État. M ap di a tout moun ki di k nan lopozisyon yo, Anel Belizaire ka tonbe aswè a, men omwen mesye, respè pou tèt nou, pou fanmi nou. Si nou vrèman ap fè yon batay peyi, absans Anel, lari a pa gen dwa santi sa. Mwen m ap mande a tout moun ki nan lopozisyon yo, respè n gen pou peyi n mesye, bagay yo p ap mache. Ann fè yon koud a koud, ann fè yon antant reyèl pou n fè batay la, pou n retire peyi a nan sa l ye a, paske mesye peyi a pa bon. Li destriksyon li menm, li p ap ka kenbe Anel. Li p ap ka kenbe Anel paske batay la ap kontinye. Se zam yo di yo jwenn nan men Anel yo, li pa pou li. Se zam Leta ayisyen. Kòm prezidan demen. Libète! Batay la kontinye pi rèd! Batay la kontinye pi rèd! Batay la kontinye! Batay la kontinye! Batay la kontinye! Pi rèd! Batay la kontinye!